Manje mayi pètpèt. Tèt bese. Ou nan yon peyi ou gon zanmi konsa, bon zanmi w, epi l pati kite w ou pa konn kote l ale, kounya mwen gen pwoblèm. M pa ka fè swit pou kont mwen nan peyi a non. M pa ka fè swit pou kont mwen. M t ap manje depi lè misye pati a m pa manje menm mesye. M pa konn kote l ap soti non. Kote l ap soti non jodi a pou m ta manje. Grangou nan mouda m. Men sa pou m ta fè nan peyi a pou m ta manje la. Epi nèg la te pi bon zanmi m nan katye a. Nèg la pati m pa ka fè swit pou kont mwen ankò. M pa ka jwenn fanm ki pou. Men mwen, m la. Se mwen. Kote w te ye? Depi avan yè m pati. E jodi a m vini. Ah, m pa zanmi w monchè menn. Oh. Mwen m pa w, m ap bay tèt mwen pwoblèm tou wi. M ap domine mwen menm. Pwoblèm m pa ka manje, m pa ka jwenn bonbe ankò menm. Ah men, menm bonbe ou pa bonbe? Menm bonbe m pa bonbe non menm. Ah men, w ap bonbe, w ap maye. E menm tou grangou pa grangou? M grangou. Ou pa gen kòb? M gen kòb. Ou gen kòb? Wi. Mwen m blanch tankou farin wi menn. N ap mache sa n jwenn nan lari a n ap pran. Nou pral mande. Mande, achte n ap achte. Ebyen ann al. Manje mayi pètpèt, manje mayi pètpèt. Sa pa sezi? Ann raze nou la menm. N ap chache bonbe, n ap chache manje. Ok, pa gen pwoblèm. Manje mayi griye, manje mayi griye. Raze w la, raze w la. N ap bay tout sa w genyen nèt, raze w la. Vini, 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 ban mwen sa w genyen. Bay goute non, koumanse bay goute non. Sa ki la mesye? Adye nan moun yo. Ti mayi la mesye. Tout nèt, ou pa gen, ou pa gen bagay pou n achte. Bon, pase ban m goute non. Èske nou panse nou gen kòb pou n achte tout? Oh, ban m goute. Mesye! Se mayi sa yo gou mesye. Lè w wè kò la la. Pa m nan, pa m nan manke sèl. Mesye, pa Pa m nan sale. M pa ka manje bagay ki sale. Non monchè, oh. Se pa achte n ap achte menm. Non monchè, oh, bon, oh. Achte n ap achte. Non monchè, pa fè bagay yo konsa. Non, ret la, ret la. Ou gentan fin ouvè yo monchè, epi w al ouvè yon lòt. M nan gad sa k pi bon a se. Ret la, ret la, poko pale. Ki sale, m pa renmen bagay ki sale. Ou beni touche. Talè monchè, talè, kite misye fin sa. Ou pap ka met sa la. Fò n mete la, n ap peye sa. Sa nan mwen nan bon? Sa, n ap peye sa tou. Kenbe men a sa toujou, kenbe men a sa toujou. Kenbe men a sa toujou. N ap fout sa pou n ka ba nou bonbe a. Bay pou bonbe ou menm pou bonbe sèlman w travay. Bon, m pa renmen, m pa renmen bagay ki manke sèl sa. Anben, kite l konsa. Anben, tounen regoute sa pou wè. Pran sa pou wè. Sa k sale a bon pou kè w. A ou ben kè w bat fò. Sa sanble dous. Anben, pran sa k dous la. Non, m pa byen bay. Dous la bon. Anben, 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 w ap oblije pran youn ladan yo. Anben, m kenbe sa. Anben, kenbe sa. Ebyen, nou lage patnè m. Afè m pa bon la, afè m pa bon la. M pa gen kòb pou m chanje respè nou an, non. A pa respè nou an. Gen biwo, m pa gen monnen pou m chanje respè nou an. Kòb la w bezwen? Touche pou n touche. Peye misye. Prale Ipolit la peye l. Men misye ap peye w. Pran kòb w a bay misye non. Ban m kòb la non. Ebyen, touche non. Oh! Ah mesye, nou pa bezwen touye m non mesye. Oh, y ap kale m t ap fè nou kado bagay la mesye. Ah, e pa t janm ka di depi talè a. Wè pwoblèm. Epi pa gade. Jezi!